Lè nou vini konsa, nou fatige, lè nou leve, ou konprann? Nou al travay chak jou. Le dimanche la, nou ka fè yon ti wot nan kabann, se sa k fè nou monte ta, o mwen de ta. Se sa k fè ke w ap wè nou monte ta maten, ok? Sa se kreson, m ap gen yon zaboka. Nou te wè kòman m te fè legim nan premye fwa, m pa bezwen fè l. Vyann nan gentan ap bouyi, madanm nan gentan leve, l gentan met vyann bouyi. Pwa ap bouyi tou, tou se sa. Sa se legim yo poko nan dife la, m prezante nou yo rapid rapid la, yo pral koupe legim yo, mete yo bouyi. Ok, sa se rezilta yo. Sa se rezilta yo, ok. Sa se w ap bezwen kreson, w ap bezwen chou, w ap bezwen kawòt, w ap bezwen berejèn, w ap bezwen kreson pou kapab fè legim nan. Ou menm ki yon kote, si w jwenn papay, ou gen dwa met papay ladan l, si w pa gen militon, san pwoblèm. Pati papay la pi bon ke militon an toujou. Men ou konnen berejèn nan se yon kle, chou, kreson an tou gade se yon kle tou nan legim nan, w ap bezwen l ok. Pa gen pwoblèm, nou gen yon zaboka pou nou manje avèk diri sòs pwa legim, vyann bèf nou gen jodi a. Paske jodi a se fèt manman pou nou fè yon bon manje pou manman nou, pou se sa ou menm ka fè tout kalite manje ou ka fè l, men menm nou chwazi fè yon diri legim avèk vyann bèf, yon bon ji grenadya. Bondye beni w. M kwè ke w pral enjoy ke pataje videyo a. Se sa sèlman nou montre w lòt bagay yo nan dife. Bon m montre w rès yo. E sa se pwa ki nan bonm nan la k ap bouyi. Sa se vyann nan ki nan bonm nan toujou k ap bouyi. Ok, m montre w toulède. Vyann nan ap bouyi la. Pwa a k ap bouyi la nan bonm nan tou se sa. Ok, w ap wè sa. Tout bagay gentan nan dife la y ap bouyi. M ale. Nou pral monte live sou Facebook la. Monte pou vin aprann kòman pou prepare sòs pwa diri legim. Mèsi.